kriye pou Leonardo DiCaprio. Ou menm pa peye bil ou menm. Semèn pwochèn se fèt Ti Djo wi, pa gen 5 kòb pou achte yon kado pou li non. Wap kriye pou nèg kap fè milyon, se milyon lap fè la wi. Kriye pou tèt ou machè. Leonardo se gason makomè li ye, li pa renmen fanm, se gason l renmen. Sa w di la? Se gason makomè li ye, se gason l renmen. Se paske ou pa gen je vèt sa yo. Jalouzi wap fè, rayisab, rayisab, enferyè. M pa bezwen sanble avèk gason makomè sa a. Dayè, si m ta gen je ble sa yo, m ta sanble l, se avè w m t ap ye. Hein? Nèg sòt, se m pa t janm marye avè w. Medam, anpil nan nou gen yon nèg ki pa sansib, pa vre? Ki brital, ki pa konprann anyen, pa vre? Lavi a pa fasil, li pa nesesè pou n ap pran tout pwoblèm sa yo. Se pou sa, yon ekip doktè envante Feminizer. Feminizer se yon pwodui ki fasil, se yon pwodui natirèl k ap rann gason sansib, santimandal, understanding, tou dou nan kay la. Feminizer fasil pou itilize, 2 kout spre nan tou nen mouche a leswa lè l ap dòmi ap rann lavi w pi bèl. Depi sou premye jou a, w ap santi chanjman. Oui chérie, je suis là, je fais le ménage. E bon nouvèl ki genyen pou nou medam, se ke ak nouvo fòmil Feminizer sa a, pandan mesye yo kè kal nan kay la, yo pa pèdi anyen sou gason yo. Pa aksepte imitasyon. Avèk Feminizer, nan pwen kòlè, nan pwen divòs. Feminizer. Feminizer se yon pwodui ki agreye pa Sergent Général. N ap jwenn Feminizer nan tout famasi, nan tout makèt, nan tout boutik, nan tout ponp gazolin, nan tout bak e nan tout sex shop. Side effects gen dwa ba ou maltèt, malvant, fos kouch, gwosès prematire, pye mayas, etc. ak yon voum lòt bagay. Cheri, m twouve Leonardo s on trè bèl ti gason. Fè atansyon tou pou nou pa depase dozaj rekòmande a.